Gwo bonjou, bonswa pou nou medam e mesye, tou depan de lè n ap gade ou tande videyo sa nan moman n ap pale la. Jodi a se avèk anpil tristès ankò pou n pote yon lòt videyo pou nou, kote nou pral fè nou tande gwo tribilasyon moun nan peyi Latiki ap sibi, ayisyen imigre nan peyi Latiki ap sibi. Lè m di nou sa, bagay yo konplike, yo dejenere, bagay yo tèt chaje nan peyi Latiki. Imigran nan peyi Latiki sibi tout sòt de move tretman nan men otorite tik yo. Dènye jou sa yo, selon jan yo ta fè esplike, selon sa yo ta di, fò ta gen kè, medam e mesye, pou tande kri moun sa yo. Lè m ap tande voice moun sa yo ap kite, bagay yo se konplike, medam e mesye. Bagay yo trè trè konplike, bagay yo dejenere, tèt chaje nan peyi Latiki. Lè n ap tande vokal, videyo moun yo ap lage sou rezo yo, sa fè mal. Plis de 6 mwa depi moun yo ap mande èd a otorite ayisyèn yo nan peyi Latiki, pa janm gen anyen ki di oprè de moun sa yo. Anpil fwa, moun yo tcheke radyo nan peyi Dayiti, tcheke jounalis, medya sosyo, medya an liy, pou yo te wè si yo te ka jwenn yon mwayen, yon pòt de sòti, anyen pa mache. Fòk ou ta gen kè pou w ap tande moun sa yo. E lè ou fin tande, sa pa ka pa touche w. Ou konprann? Sa pa ka pa touche w. Ebyen, nou menm lè nou jwenn voice sa yo, lè nou jwenn moun sa yo ki ap plenyen sò yo, nou oblije pa kenbe l pou kò nou. Nou di fò nou pataje l avèk oditwa nou an e tout moun ki tande videyo sa yo pou yo ka pataje l e jiskaske l ka rive nan zòrèy gouvènman. Paske sa moun yo ap sibi nan peyi Latiki se twòp. Fòk ou ta gen kè, medam e mesye. Ebyen, nou p ap rete twòp, nou pral fè nou tande vwa moun sa yo toujou. Chak fwa nou jwenn yo, nou oblije pataje. Ebyen, nou menm, n ap mande w menm ki poko fè, e ki poko abòne avèk chanèl Dany Info a 96 lan, eseye fè l. Pandan w ap fè l, pandan w ap gade videyo a, w ap wè videyo, w ap wè ekriti wouj ki anba, w ap tape sou li, w ap abòne epi w mete l sou opsyon tout, w ap jwenn tout videyo nou lage. San pèdi tan, nou envite w al tande avèk atansyon. N ap envite w tande avèk atansyon moun sa yo, vwa yonn nan moun sa yo k ap soufri anpil, anpil nan peyi Latiki, medam e mesye. Bagay la konplike. Moun yo ozabwa. Jiska dat yo poko jwenn yon moun nan manm gouvènman ki pale pou di kisa y ap fè ak kisa yo p ap fè. Anben, san pèdi tan, ann al tande kri moun sa yo, medam e mesye. Zanmi, madam yo. Se pa Bondye ki te voye w sou koup la, se Jezi. M pa konn kòman m ta di w. M ap voye ba depi se moun pou yo mete sou stati, pou yo mete voye videyo a fè l mache pou rive byen lwen paske mwen menm espesyalman m pa ka sipòte ankò. M pa ka sipòte ankò. M pa kapab. M pa menm gen 10 jou devan m la pou m kite yon kay. M poko janm wè kote m ap rantre tèt m. M poko wè kote m ap rantre. Lajan yo mande w pou peye kay la, mwen se sou gwoup la m ta pe di, si gon moun ki gon ti kote ban m fon ti dòmi, ann atandan OIM voye chèche nou. Nou twa, mwen menm pitit mwen, pitit pitit mwen. M pa konnen sa m ap fè ankò. Genlè menm moun ki Ayiti dekouraje avè w paske yo pataje avè w twòp. Vire tounen pou ap rele moun nan pou non peyi etranje, pou ap rele fanmi w, pou ap di w pa gen lajan, ou bezwen fè dis, ou bezwen fè dat. Èske sa se jistis mezanmi? Ariel di yon mo pou nou non souple, Ariel di yon mo pou nou non. Konsidere nou kòmsi se te anfan pwodig. Wi, lè nou t ap kite peyi nou, nou pa t janm rele w pou nou te di w ban nou byen ke nan nou, separe peyi a, ban nou moso ke nan nou. Se pou fòt rezon ou gen enterè, si nou mande w n ap retounen pou w voye chèche nou. Voye chèche nou pou nou retounen lakay nou. Nou pa menm mande w pou fè fèt pou nou aprè. Paske anfan pwodig papa l te fè fèt pou li lè li te retounen. Ou pa bezwen fè fèt pou nou, sèlman lage nou nan tè an nou pou nou tounen lakay nou. N ap jwenn fanmi an nou, ke dlo ak disèl san nou kapab, sa nou jwenn manje. Alò, ou menm apre ou fin tande videyo sa, ou gade videyo sa, menm lè w ta gen kè di, menm lè w ta yon mechan, sa pa ka pa touche w, menm si moun ou pa ta gen fanmi w nan peyi la Turquie, l ap trè difisil pou sa pa ta touche konsyans ou. Se vrèman, vrèman douloure sa moun ki an peyi Tiki yo ap pase. Sa se yon kalvè prèske san fen pou moun yo. Moun yo san espwa. Yo dezole. Yo santi yo izole. Yo santi y ap viv yon moman ki pi difisil nan lavi yo. Nan sans sa, nou wè nou pa ka rete endiferan. Nou pa ka rete diferan pou nou pa itilize mwayen dibò nou genyen pou nou ta pataje doulè sa a, pou nou ta pataje soufrans moun sa yo. Paske se moun tankou nou yo ye. Si peyi lakay te bon, yo t ap rete. Men, pli, malgre yo sove kite peyi a de jistès, men yo rive yon kote ki ta vle di ki pi mal pou yo toujou. Ta sanble, pèp ayisyen sa a se yon pèp ki vrèman, vrèman devèn vre. Pa gen sa yo fè ki bon pou yo. Se trè trè konplike. Ebyen, se sa m te pote pou nou. N ap mande nou toujou rete branche. Paske n ap toujou gen lòt videyo pou n pote pou nou, pou n fè nou tande kri moun sa yo ki livre a yo menm sèl nan peyi La Turquie. Se te yon plezi, n ale, n ap kwaze nan lòt videyo. Mes chers amis.